Mobilize, mobilize, 17 oktòb li ye tonton, dezyèm revolisyon nan tout peyi a. Petro Caribe nan 10 depatman peyi Dayiti, nan 10 komin depatman Sidès, nenpòt kote w ye depi w se ayisyen nan dyaspora a mobilize. Aktyèlman n ap sòti nan Massachusetts, nou sot rankontre ayisyen ki Boston, Brockton, Somerville, nou rankontre ayisyen ki Dorchester ki enterese 17 oktòb pou n mobilize. N ap kondwi la, nou gen reyinyon nan Connecticut, nou prale Greenwich, Stamford, Hartford, nou prale pale avèk ayisyen. Demen, n ap nan Long Island, nou gen kominote ayisyèn nan, nou pral pale avèk yo. Aswè a tou, fò m fè nou sonje n ap nan Brooklyn. N ap rive nan Brooklyn, nou pral pale avèk yon pakèt ayisyen ki nan zòn nan pou n mobilize. Paske kote ti sa ayisyen pa t ka fè avèk 3.8 milya dola? Kot ti wout, kot ti wout anlè, kot enfrastrikti n pa t ka fè ak 3.8 milya dola ki gaspiye? Nou pral fè revolisyon sa a. Dezyèm revolisyon, 17 oktòb li ye, n ap mobilize pou lajistis kòmanse mare vòlò. Kote kòb Petro Caribe a? Jounen jodi a nou toupatou nan Amerika. N ap mobilize tout kominote ayisyèn nan, sansibilize yo kont kòb Petro Caribe a. Ayisyen Chili, Brezil, Repiblik Dominikèn, Kanada, Frans, kote w ye? 17 oktòb, dezyèm revolisyon! Mobilizasyon! Manch long, lejitim defans popilè. Mezanmi, Sidès, Jakmèl, n ap vini. Bouklin, tèt dwat. 17 oktòb li ye tonton. Kot kòb Petro Caribe a?